sansibilite ou pou popilasyon sa a, e ou gen mo pa w pou di sou sa k ap fèt, byen ke ou poko rive nan estidyo, kòman sa ye? Bonjou José, bonjou pèmèt a tout. Mesye mwen m bay vag mwen, m bay vag. M pa ka vag ankò. Ou pa ka bay vag, popilasyon an konte sou ou. Non, non, m kanpe. M p ap ba nou manti. Moral mwen atake. Se kòmsi nèg la di w chak lè peyi sa gon pwoblèm, epi li aji sou mwen. E se sa k rive m la, m pa gen okenn manti pou m bay pèsòn moun, se sa k rive m jodi a. Ok? M sèlman santi m dekouraje, e demoralize, e se kòm ta di w m pa gen fòs pou m goumen ankò paske sa k ap rive nan peyi a, nou di moun sa k ta pral rive nan peyi a, paske tout sa k ap pase la jodi a la Josué, nou te analize l deja avèk ou maten deba. Ok? Et le pire va arriver encore, donc au cours du mois de décembre 2020. Ok? Sètadi, se kòm ta di w depi yè swa w ap eseye gade, maten an nan maten deba, kòman nou kapab pral mete fòs nou ansanm pou n reveye konsyans tout moun. Epi m poko ka jwenn solisyon an. Non men se tout, jan w di l lan, men jan w di l lan Louko, jan w di l lan se tout moun ki pou di non. Se tout moun ki pou di non. Nan maten deba nou pa ipokrit, mwen m pa nan ipokrizi avèk pèsòn moun. Maten an m sèlman santi m pa kapab. Donk m pa kapab, m demoralize, m pa bon menm, m pa bon menm ditou, m pa ba w manti, m pa bon menm. Donk m pa kapab, paske m pa wè kijan, kòmsi m pral vin nan radyo a si se pa on mouvman leve kanpe pou m fè. E m pa si ke pandan n ap fè mouvman leve kanpe a, pandan m pral mande moun leve kanpe avèk mwen, yo menm pral konprann sa n pral fè a. Donk finalman m oblije retire m. E entèvansyon m maten la, se yon bagay grav wi. Pami moun yo kidnape pandan wikenn nan, genyen Philippe Augustin. Ok, gen Philippe Augustin, yon cadre du conseil électoral provisoire ki malatif, anfèt, se yon moun ki malad. Wi, wi. Yo kidnape misye Josué la nan moman n ap pale a la, misye prèske mouri nan men nèg yo. Wi, paske y ap mande pou medikaman, li se yon moun ki ap pran medikaman. Wi, wi, se yon moun ki sou medikaman, k ap pran medikaman. Misye pa janm pran medikaman. Donk se yon moun la, men nan nenpòt ki moman ou ka tande ke misye. Li mouri. Le pire arrive, donk pou Philippe Augustin. Donk men sitiyasyon peyi a. Di ke ou oblije ap pale don moun enpòtan ke peyi a konnen, ki rann sèvis, ki fè anpil sakrifis pou peyi a, epi ki nan men dè bandi. Ou konn sa ki di an, se ke nèg yo di w efektivman ke moun sa nan men l, e yo konn nan ki zòn li ye. Wi, wi. Yo, se lontan yo te konn kache, kounye a nèg a fè videyo, vwa l, li pa maske. Yo di w men ki bò l ye. Li pa maske vwa l ankò. Men ki moun ki, men ki moun li ye. Donk si w kapab w a vin pran l. Wè, wè. Ok, se le ka pou Vanessa, Vanessa Beaubrun. Wi, Vanessa Beaubrun, voilà. On moun y al pran anndan yon legliz, wi. Epi yo di w men ki bò l ye. Donk si w kapab w a vin pran l. Se sa ki di nan peyi a. Li pa posib. Li pa posib. Li pa posib. Louko. Bon. Kòm nou toujou di l nan Maten Deba, Josué, se mèt kòk pou veye kò. Wi. Pase isi an, nan emisyon Maten Deba, nou di verite a. Men mèt kò veye kò a, Louko, ou pa ka veye kò, menm kò ou pa ka veye. Kote w, bon, ki bò yon moun ye la, yo pa ka pran w. Si y ap pran moun nan lekòl, y ap pran moun nan legliz, y ap pran moun nan lari, yo pran moun lakay yo. Ki bò finalman? Nèg yo pran moun yo vle. Yo pran moun yo vle. Mwen, m p ap ba nou manti. Si sa rantre nan kad yon batay politik, bon, sa vle di ke nou gen yon gwo pwoblèm, e le problème est très sérieux. Wè, si sa rantre nan kad yon batay politik, wè, la, m p ap ba w manti, donk nou gen yon pwoblèm serye. Louko! Bon, vrèman, antouka. Louko! Wi, frè m. E èske Philippe Augustin se pa yon gitaris, yon mizisyen? Wi. Wi, gitaris, gitaris. Ah, ok. Donk, misye se yon teknisyen. Alò, zanmi pa nou. Non, wi. Misye se yon teknisyen li ye. Se yon gwo teknisyen nan KEP. Misye pa nan, fòk moun yo pa panse se manm KEP. Non, se pa sa misye. Non, non. Misye se yon teknisyen andedan an. Li fè plizyè eleksyon deja. Wi, lè manm KEP ap pase, misye ap toujou andedan. Misye se yon teknisyen li ye. Bon, misye toujou la. Egzakteman, paske si se politik li ye, si e pa li ye pa la avèk politik bagay lòbèy, ou wè sa m di w la, li di ke fò moun yo konnen ke misye se yon teknisyen, li fè plizyè eleksyon, e se yon anplwaye pèmanan, donk di konsèy elektoral pwovizwa, kòm pa gen konsèy elektoral pèmanan, di konsèy elektoral pèmanan. Yeah, misye li fè plizyè eleksyon, li fè plizyè konsèy elektoral pwovizwa, li fè plizyè prezidan konsèy elektoral pwovizwa. Misye gon ti gwoup twoubadou. E, wi, misye gon ti gwoup twoubadou. Epi misye te konn jwe nan string tou. Wi, string. Wi, se mizisyen de string. Donk, m panse ke le pire ke n ka mande misye, ke bandi yo, tande, ke mesye ki gen Philippe Augustin nan men yo a, al achte medikaman pou nèg la, mesye. Ok? Si nou vle fè kòb la, donk al achte medikaman pou nèg la, pou nèg la ka. Epi ki kòb Philippe genyen tou, e Louko Désir? Ki kòb Philippe genyen? Se le minimum, se le minimum, patnè, nou ka mande nèg yo. Ok, al achte medikaman Philippe yo. Oubyen pran randevou avèk fanmi li, fè yo pote medikaman nan kwen, epi n a pran l pou nèg la ka omwen ret an vi nan men nou. Wè, wè. Bon, mwen gade, men nan nivo ke n rive. Antouka. Antouka. Ou oblije ap sipliye, ou sipliye nèg la, vin pran medikaman kounye a. Pran medikaman pou sove lavi e sitwayen an. Ou wè nan kisa w ye? W ap sipliye bandi an, tanpri, vin voye achte medikaman pou moun ki nan mòn an. Non, non, men definitivman, e gon seri de pòs, m pa konnen, swa yo retire yo, oubyen m pa konnen, m pa konnen. Swa yo retire yo, oubyen yo mete de moun ki kapab ladan yo, men paske sa k la a, mesye, li pa posib. Li pa posib ke peyi an pou l rive nan nivo sa a. Non, li pa posib. Antouka. Antouka, moun ki rete Dèlma 75, zòn Katalpa, fè anpil pridans paske fèk gen yon tantativ kidnapin ki sot fèt la y a de cela quelques heures. Donk yon zo reken ki sot manke kidnape donk moun nan Katalpa, zòn Dèlma 75. Kenbe la Josué, mesye, kenbe la mesye. Enben, anfòm Louko. Jere tèt nou. Enben, n ap jere tèt nou. Ok, mèsi papa. Vwala. Anfòm. Vwala, e se Louko Désir e ki te ak nou, men e tande, m pa konnen. Pa gen okenn kote, ni okenn sektè, okenn moun pa alabri. Hein? Nou pa alabri. Gen moun ki yo peyi, finalman, èske yon nèg ka, e sa fè wè lè m nan lari an, mwen menm se yon nèg nan ling pa m nan, yon nèg konnen. Ou tande minis sesi, minis sela avèk fè bri nan zòrèy moun nan lari an, nou mèt pare nou pou n kraze m paske mwen menm m p ap fon pa. M p ap fon pa, yon seri de nèg kòmsi yo nan lari an, fè yon ekip makak, sirèn agoch, sirèn adwat. Nou pa itil anyen, n ap fè bri nan zòrèy moun. Hein? Nou pa itil anyen. Yon popilasyon lage de bra balanse pou kont li, alòske gen de moun, lè w pale konsa, ou tande gen moun ki di w awogan, ou sesi ou sela, alòske gen de moun y ap peye, yo peye w pou w fè yon djòb, ou pa kapab ou de remèt demisyon w. Li pa posib pou yon peyi rive nan eta, nan nivo sa a pou ou pa menm ka soti nan lari an menm. Lè w nan lari ou pè, ou nenpòt sachè dlo ki pete, ou, nan antouka. E popilasyon an nou pral gen pou nou rele la aprè e. Fritzman, m pa konn si w kapab pèmèt ke doktè a pale nan mikwo a dirèk, alò nan telefòn nan dirèkteman. Ok, ok, ok. Tout peyi an antye ki konsyan de sitiyasyon an, pou nou di non a kidnapin, non ansanm avèk ensekirite. Donk nou nan peyi nou, fòk nou viv an sekirite. Donk nou pa ka kite peyi an. Si rès yo ki rete a, fòk leta pran responsablite l pou l di non avèk ensekirite, non avèk enjistis, paske nou se pitit peyi an, nou pa pou pa kite peyi an. Si y ap tiye nou, ke yo fin tiye nou nèt, paske nou pa prale kite Ayiti. Antouka, e alò mande doktè a pou nou. Alò, nou konnen ke yo libere doktè Telemaque, e malgre sa yo nan lari an, èske se nan lide pou denonse tout lòt moun ke yo kidnape e zak ensekirite a globalman? E mwen wè nou nan lari a, doktè, donk e yo relache doktè Telemaque, donk e poukisa nou nan lari a? Èske pou nou n ap pwoteste nan lari a pou nou kont zak kidnapin nan de fason trè jeneralize nan peyi a? Doktè Telemaque se te motivasyon nou, men batay la poko fini. Paske jis kounye a, aprè doktè Telemaque, kidnapin nan kontinye toujou. Avan doktè Telemaque te gen kidnapin, aprè doktè, avèk doktè Telemaque kidnapin nan kontinye egziste, aprè doktè Telemaque ap kontinye gen kidnapin. Donk nou menm, doktè Telemaque se te motivasyon an, men se aba, nou se Ayisyen, fòk nou kontinye viv nan peyi nou, fòk nou viv avèk sekirite. Donk leta, fòk leta pran responsablite l pou kidnapin nan fini. Paske nou pap kite peyi a, nou pap kite peyi a malgre tout sa nèg ap fè pou n kite peyi a, nou pap kite peyi a. Donk nou etidye pou n ka sèvi peyi nou. Sa vle di fòk yo pran responsabilite yo pou yo ka vin sekirize peyi a. Paske yon moun, leta an jeneral, Jovenel kòm li menm se aprè Bondye, li rele tèt li aprè Dye, li menm si l aprè Dye. Donk se li ki gen tout pouvwa nan peyi a, pouvwa kidnapin nan se Jovenel. Sa vle di ensekirite a se Jovenel. Fòk Jovenel pran responsabilite l. Se pa bagay politik, nou menm se peyi nou n ap mande pou n ka viv ladan l an pè. Men avan tou, ki kote n ap rive kounye a la? Mwen nou reyini dè dizèn medsen, nou pran lari a, nou aktyèlman la nou o nivo de devan fakilte de dwa Pòtoprens lan. Ki kote n ap rive? Bon, nou nan lari an la, nou pran direksyon fakilte de medsin. Sa, nou menm ki nan lari an, se Jovenel ki konnen lè l ap fè nou antre. Paske lè n ap antre a, se lè ke nou asire nou ke moun sispann kidnape, timoun ka kontinye al lekòl. Donk lè doktè yo, paske imajine w, nou nan lopital nou, nou sòti nan rezidans nou pou n al bay sèvis, paske se sa nou ka bay, nou pa gen zam nan men nou, nou pa gen lajan nan men nou, pou pandan n ap kite rezidans nou pou n al nan lopital, pou yo kidnape nou. Sa vle di, se sèlman sa nou genyen. Se Jovenel ki konnen lè n ap antre. Se Jovenel ki konnen lè n ap antre. Donk ke Jovenel, ke Jovenel di nou men kilè pou nou antre, donk l ap fini avèk bagay ensekirite a. Antouka, e Fritz. Antouka, e Fritzman, alò, e èske gen d'autres membres de la population ki akonpanye medsen yo? Èske gen d'autres membres de la population ki akonpanye medsen yo nan mach sa a ke y ap fè jodi an? Wi, nou konstate ke pa gen popilasyon, popilasyon pa akonpanye medsen yo, men lè n ap fè yon konsta de foul la, nou wè se sèl medsen yo ki reyini an gwoup, k ap pwoteste, manifeste jounen lendi 30 novanm 2020 an. Mèsi Fritzman. Vwala Studio. Vwala, e se te Fritzman ki li menm ki nan lari an e la a nan mach ke medsen yo yo te anonse nan lide pou pwoteste kont, dabò yo te lanse mouvman an, mach lan pou te an siy de solidarite avèk konfrè yo e te doktè Thélémaque ke yo te kidnape, ke yo relache contre rançon yè swa. E men malgre sa, yo kontinye pran lari an, yo kontinye avèk mouvman an nan lide pou denonse zak densekirite, pou mande otorite yo pran, alò asime responsabilite yo, jan nou t ap tande l, e nou pwofite eskize oditwa lan pou dè mo ki te di nan kad pwotestasyon sila. Se peyi a, bagay k ap fèt yo k pi mal. Men nou n ap antre Jeremi. Amaline. Men, Depite Patrick, m ap salye w, m ap salye egalman tout fidèl oditris, oditè ki branche gwo bout tonton emisyon sa a jodi lendi 30 novanm 2020, se dènye jou nan mwa e egalman se dènye jou ki klotire epòk siklonik lan isit nan peyi Dayiti. Kòman Grandans lan ye? Bon, nou kapab di w, jis avan nou kòmanse, nou gen yon seri de fidèl oditè, oditris, m ap salye Angeline Joseph, se yon oditris rap Maten Deba, se moun Okap Ayisyen, k mande m pou m toujou salye l nan edisyon de nouvèl yo. Egalman, m ap salye yon gwo bout tonton gason ki se Roro Studio Photo, se yon jèn antreprenè, Nou se pa le byè de Roro Studio Photo ki se ansyen majistra ki fè radyo tele Lanbi kapab emèt emisyon Maten Deba atravè tout depatman peyi Dayiti. Amaline, di nou kòman lari an ye, kòman vil lan ye, epi èske gen preparasyon, èske ou kòmanse santi preparasyon Nwèl, Jeremi? Nou kapab di konsa ke konparativman a ane pase yo, nou toujou wè gen bank yo, gen de magazen ki toujou gen arbre de Noël, ki toujou gen yon seri de bagay ke y ap vann ki relatif a fèt lan. Nou kapab di pou ane sila a, nou pa remake sa ditou. Men nou kapab di w anndan bank yo, wi, nou kapab di w nou wè arbre de Noël anndan bank yo jan sa toujou fèt kòm alòdinè, men pou atik de Noël ki konn nan lari, Nou kapab di nou pa wè sa. Epi lòt enfòmasyon n ap ba w, Depite Katout, moun Wozo deja mobilize e si ou fon pase Wozo kounye a la, w ap panse fèt la se jodi a li oubyen demen si Dye vle. Gen machann ki soti enpe patou atravè le peyi, ki vin vann de pwodui atizanal, ki soti Pòdepè, ki soti Okay, ki soti egalman Pòtoprens e anndan vil Jeremi an ki kòmanse ap vann de pwodui atizanal pou fèt lan. E fòk nou di w ke avan yè nou te fè yon ti vire nan Wozo, moun Wozo deja prè, moun Jeremi deja prè pou fete fèt Wozo an avèk Haiti Marketing k ap fèt le 8 desanm 2020 an. Depite Katout, nou kapab di w Vil lan ap konnen de sitiyasyon vrèman difisil. sitiyasyon yo, se ke gen de mouvman de panik k ap bay depi laswè. Moun pa ka mache. Anpil moun rete lakay yo paske toujou gen de tir e egalman toujou gen moun avèk zam ki ap teworize popilasyon an. Pou wikenn lan la a, nou kapab di vil lan te gen yon aktyalite anndan l, se ke genyen dwayen tribinal sivil de premyè enstans Jeremi an ki gen yon pitit fi l, yo te fè yon tantativ de kidnaping sou li, men fòk mwen di w ke kou an rate. Pou kounye n ap pale avèk ou la, anpil paran chita devan lekòl ap tann yo relache pitit yo avèk fenomèn sa ki vle devlope anndan vil lan, paran yo pa vle kite pitit yo lekòl pou kont yo, yon fason pou pa genyen rèl kay makorèl. Ah bon? Antouka. E bon, e bon, lè kesyon kidnapin, moun Jeremi, yo pa dòmi, sa vle di ke len ap veye lòt, kòman popilasyon met tèt yo ansanm? Ki solidarite yo fè pou anpeche sa fèt? Alò fòk nou di ke kounye a anndan popilasyon an gen dè brigad de vijilans, se sa k ap pale. Anndan tout popilasyon an, chak moun veye zòn ou, chak moun kanpe e veye zòn ou, paske se de bagay kòmsi ki pa t janm rive fèt e moun yo p ap janm kosyone e dakò yon bagay konsa vin fèt anndan vil Jeremi, depite Latè. Ebyen ok, se tout sa k gen sou depatman an, patikilyèman vil Jeremi. Egzakteman, e jis avan pou nou fini, nou gen yon bon zanmi Maten Deba ki mande m salye l egalman sou Maten Deba, se Defo 177 Daniel ki mande m pou nou salye li sou trak sa a. Antouka, vwala, se te Amaline Charles depi vil Jeremi, depatman de la Grandans. Nou prale dirèkteman avèk popilasyon an Pyè Maten. Yo gen 10 minit pou yo kapab rele pou pa rapò avèk sitiyasyon densekirite 38 68 23 41. Nou kapab rele pou nou eksprime dezawa nou, dimwens di nou, di kòman nou konprann sitiyasyon densekirite ki ap renye nan peyi an, 38 68 23 41 se nimewo sa ou kapab vrèman rele pou kapab patisipe nan emisyon an. 51 39 bonjour, ki kote wap tande nou epi plase mo paw. Alo? Wi alo? Wi wi, ann ale rapid. Alo? Bon zanmi an pa disponib, ann ale 10 minit pou yo kapab rele pou pa rapò avèk sitiyasyon densekirite 38 68 23 41 nou kapab rele pou nou eksprime dezawa nou, dimwens di nou di kòman nou konprann sitiyasyon densekirite ki ap renye nan peyi an, 38 68 23 41 se nimewo sa ou kapab vrèman rele pou kapab patisipe nan emisyon an. 51 39 bonjour, ki kote wap tande nou epi plase mo paw. Alo? Wi alo? Wi wi, ann ale rapid. Alo? Bon zanmi an pa disponib. Ann ale 79 12, bonjour, ki bò wap tande nou? Alo? Bon, zanmi an pa vrèman tande nou. 38 68 23 41, si w pa gen kat pa rele. Si w pa gen kat pa rele. Pou kapab eksprime opinyon w nan pa rapò avèk sitiyasyon densekirite. 28 15, bonjour. Wi, alo? Bon. M gon iPhone nan menm wap di m bay telefòn frè. Alo bonjou. Alo bonjou. Wi wi. Ki bò wap koute nou? Map map koute Reality International. Di nou kòman w konprann sitiyasyon densekirite ki ap devlope nan peyi an. José Lexidor, ok Matata map salye nou. Bèl emisyon sa. Kòm m wè Louko pa la. Ezayi pa la. Monchè Ezayi, monchè José Lexidor, ou wè kidnapin sa yo, se kidnapin leta yo ye. Se leta ayisyen menm ki kidnapin nan nan peyi a la, pou yo ka kontwole tout dwòg ki genyen pou fè moun pè, kòm an pansan ke kounye yo pral fè eleksyon. Se pou sa, e sa kidnapin nan rive la. Sa vle di kidnapin k ap fèt yo, se menm kouran jenès la. menm moun sa yo k ap fè kidnapin nan. Ou pa wè kafou kote bandi ta vle te pran, se menm moun kouran yo pran. Se pa kidnapin, se bagay byen planifye li ye. Li te mete plis la li menm. Nan Fontamara, sa yo, sa vle di Leta enplante bandi nan chak zòn ki genyen. Gouvènman sa menm, afè l ap tann eleksyon, li ta di pou Mèsi pou patisipasyon. Mèsi pou patisipasyon nan emisyon an. Vwala, nou prale avèk yon lòt zanmi, 57 57, bonjou. Bonjou Maten Deba. Kòman nou ye? Ki bò w ap resevwa emisyon an? N ap tande w la depi Dèlma 31. Ann ale, plase mo pa w, e kòman w konprann sitiyasyon de sekirite a ki nan peyi a? Bon, pwoblèm ensekirite a se yon pwoblèm ki vrèman grav paske nou nan yon peyi tout moun. Vwala. Alo, bonjou, 55 27, bese volim reseptè a silvouplè. Alo Eklè, kòman nou ye? Nou anfòm. Monchè Eklè, mwen rele w, se paske m tande ou di ke ensekirite k ap devlope. On peyi an ensekirite konsa, m pa renmen mo k ap devlope a. Ok, ann ale, ann ale, ki enstale l, ki la, ann ale, ann ale, dirèkteman. Wi, paske sa enstale depi dèzane, se jis m te bezwen pote rektifikasyon. Mèsi Eklè. Dakò frè mwen. Ok, e ann ale avèk yon lòt zanmi, e rapidman pou n kapab fini. 67 60, bonjou. Wi, alo, bonjou. Bonjou, ki bò w ap koute nou? Non, m ap koute w Kafou. Kafou, e kòman w ap viv sitiyasyon densekirite peyi a ap fè fas la? Bon, monchè, avan tou, Josye, m ap salye w e m ap salye Pierre Mateta tout, e Louko Désir an jeneral, tout e panèl e Maten Deba. Bon, mesye, ann fè yon kalkil. Se pa mwen ki pral di l, se nan peyi a nou ye, n ap swiv bagay yo. Èske nou pa wè se chak fen dane aktivite kidnapin sa a devlope? Sa ka rive ane sa l pi mal. Oke? Ann di yon bagay ki senp. Pandan ke nou menm se pèp ayisyen n ap soufri akoze kidnapin, prezidan li menm ap òganize l pou l fè Tabou Combo antre vin jwe pou l al danse Pòdpè. Ok? Ann fè yon lòt analiz mesye. Pandan ke pèp la, lè l ap mache, yon moto dèyè l, li gen strès, prezidan li menm, kè kalm. Nan ka sa, m pa gen pou m pale de Jovenel. Mwen, m rele l m rele m rele l Jovenenel. M ap sèlman di prezidan Martelly mèsi. Li menm ki pa janm pale, li menm ki toujou di ke l renmen Ayiti anpil, li menm ki toujou di ke Ayiti nan kè l. Li te sou Lavalas, li te youn nan nèg ki te konn ap milite anpil. Ou konprann? Mwen m ap poze tèt mwen kesyon poukisa Martelly pa janm pale ansanm a Jovenel? Menm jan li te fè ti pas kout lan bay Privè. Ou konprann? Poukisa pa la Jovenel tou pou l lèse tè a yon chans? Paske se pou pèp la k ap soufri. Mesye m p ap ban nou manti, m vin m rete yon moman, tèt mwen tèlman ap fè m mal, m tèlman ap soufri mwen m ap mande, m ap mande èske se pa kouman yo di bagay la, m bliye, maladi yo fè nan tèt la. M bliye, m ap poze tèt mwen kesyon si se pa li m fè. Paske m gon strès. Tou dènyèman m sòti la mesye antanke yon jèn gason a laj de 31 an, m tèlman chache travay m pa ka jwenn, mwen sòti m al depoze yon papye nan PSF ki se konpayi sekirite sou lari an, mesye tout oto ki pase dèyè m mesye m gon strès. Antouka. M gon strès mesye. Mèsi pou patisipasyon w. Mwen pa ka viv nan sitiyasyon konsa. Anben antouka e Josué mwen remèsye w, se mwen ki pou remèsye w paske talè a m t ap eseye rele Saïd m pa t ka pase. Epi mèsi, mèsi kanmenm. Mèsi zanmi m. Mèsi e pou patisipasyon pa w nan emisyon an. Nou prale avèk yon lòt moun. E 43 39, bonjou. Alo? Bon, zanmi an pa avè nou. Nou pral pran. Wi, alo, bonjou. Wi, bonswa. Ann ale rapidman, e ki bò w ap koute nou? Pènye. Pènye. E kòman w konprann, kòman w ap viv sitiyasyon densekirite ke peyi a ap fè fas la? Wi. Peyi a vre anfòm wi. Pa ti pwoblèm genyen. Bon, e, antouka, e, ann ale avèk yon lòt zanmi. E, 38 68, n ap pran 2 moun pou n fini, aprè pou nou ale resevwa Moto Moto, ribrik Moto Moto avèk Reginald Balmont, e, ki la. E, 63 54, bonjou. Wi, frè m, kòman nou ye? N ape gade, kòman, kibò w ap swiv emisyon an? Sou Bon Repo. Bon Repo. Kòman w ap viv sitiyasyon densekirite ke peyi a ap fè fas la? Monchè, ensekirite a, si nou ta vle fè yon analiz, tout moun ap di afè pa yo. Men, depi lè nèg yo kite nan figi lapolis, nan tout, nou wè tout nèg yo ap fimen bòz, wè afè de, wè yo toujou ap pale de zam, yo pa janm lonmen de bòz la. Men se bòz la k kraze peyi a plis. Pase nèg la depi l fin fimen bòz la, li pa konn ni manman, li pa konn ni papa. Nèg la nan estasyon kamyonèt la, tout bòz li nan men li, si w mal betize li, di lapolis men pa w. Lapolis la l ap fimen ansanm avèk nèg k ap fimen bòz la. Lontan, lè pa t konn gen bòz ki te konn ap fimen nan peyi a pou nèg te konn ap fimen bòz nan figi moun, ebyen ou te konn wè se ou te konn wè kòman bagay la ye. Lontan, nèg pa t ka fimen bòz nan figi moun konsa. Ebyen depi nèg la fin fimen bòz la, nèg la pran yon seri de bagay, nèg la pa konn si l gen manman, nèg la pa konn si l gen sè, nèg la pa konn si l gen frè, ebyen ou tande nèg y ap pale w de zam, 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 ebyen se bagay sa ki mete plis pwoblèm nan peyi a. Epi ou mèt tande tout nèg ap pale, tout sa y ap di, kite w wè yo ta frennen afè pou pa fimen bòz nan figi moun ankò, nan kamyon, nan machin, nenpòt kote, pou nèg pa gen dwa fimen bòz. Ou jwenn depi w sispèk nèg la ap fimen bòz la, w arete l, ou mare l, ebyen monchè w ap wè k ap gon solisyon. Paske nèg la gen bagay nèg la p ap fè. Men depi nèg la fin fimen bòz la, nèg la pa konn pèsòn moun, ebyen zam nan nan men nèg la, nèg la gade li, li gade w kòm yon poul devan w. Nèg la fin fimen bòz la, l gade w tankou se yon kabrit ki devan w pou l foure kouto, pou l rale zam, pou l tire w, se bòz la k ap kraze peyi a. Men menm si gen lòt pwoblèm ladann toujou, premyè ka, depi nèg yo retire bagay sa nan peyi a, anben w ap wè n ap pran souf nan bagay sa frè m. Mèsi, mèsi pou patisipasyon w. Nou pral pran yon dènye, yon dènye moun pou nou kapab mete fen avan nou resevwa Reginald. Non, ou gen Frisman yon dezyèm fwa ki rele. Apre sa, nou pral pran G17 Maxisto. Men Frisman rele nou la ankò. Donk, an nou pran Frisman ki atravè lè ri. Tout a fon ti tann. E k ap kouvri mach medsen yo. Alo, Frisman? Wi, an studio, wi, donk, pwotestasyon, manifestasyon medsen yo ki te fèt jodi a, donk, o nivo de Channmas, presizeman nan ri Monseyè Giyou, ri Sent-Onore, avèk ri Oswald Durand. Donk, pou kounye a la, medsen yo rantre nan espas yo a, ki se fakilte medsin nan avèk lopital jeneral la. Donk, pou kounye a la, nou nan ri Sent-Onore avèk ri Monseyè Giyou. W ap konstate ke w ap gade, m ap gade pou mwen ke mwen wè ri a bloke nèt, tout ri yo bloke. E donk, Avèk kisa? Yo bloke avèk kisa? Avèk, ok, avèk ban, a di ke do, e chèz, e malad yo, ok, konn chita, ok, pasyan yo, e nan lopital la, e donk chèz sa yo deyò, donk avèk ban sa yo, donk yo bare wout la avèk yo. Donk pou kounye a la, sikilasyon, machin k ap sikile pou soti o nivo de Pòtay pou ale, pou monte Petyonvil, sa ki pou ale Dèlma, donk sikilasyon an nètman bloke. Donk pa gen, dimwens okazyon, pa gen espas pou machin pase. Donk pou moun pase, menm moto pa ka pase. Pou moto ta va pase, sèl si l ta va anbilans, non, m ta va di ta va yon jounalis, ou dimwens sèl si ta va gen yon anbilans. Donk, lè m konstate ankò pou lari, lari, donk, paralèlman a ri Sent-Onore, o nivo de Channmas, e presizeman, lari, nou te konstate gen fatra nan tout lari a, gen kèk wòch, kèk kote, men pa tout kote, men anba limyè, anba limyè ki, on dirait se wout Kafou, ki mennen pou Tijo, taksi Tijo avèk Kafou Ayewopò. Donk, te gen kawoutchou ki t ap boule la. Donk, pou kounye a la, nou kapab di, paralèlman, on dirait a lòt kote, nan zòn metwopolitèn nan, o nivo de la kapital ayisyèn Pòtoprens, sikilasyon an nètman bloke, nètman bloke, donk, nan kesyon de ensekirite a. Se Reginald? Mackenson Petro Challenger, bonswa, ou an dirèk depi an dirèk pa Telema. E ki konsèy ou kapab fè pa rapò a reyalite peyi a, sitiyasyon densekirite a? Jodi a nou rekanpe, w ap wè n kanpe nan kafou a. Ni Ezayi, m salye w, m salye Louko, Louko, nèg pa m, m salye w. Jodi a sa k fè nou pran lari? Nou pran lari avèk doktè yo, ke yo pa t konsyan, yo vin konsyan paske yo kidnape yo. Nou pran lari jodi a se paske nèg yo al lwe yon lokal pou lekòl nòmal pou y al mete l pako. Jodi a pou yo kapab danse krèy, pou yo ka fè sa k rele chawa pete anndan lekòl nòmal. Nou konn istwa lekòl nòmal, 86, nèg yo pran jèn gason yo disparèt pou nou anojou. Nou pa konn si l disparèt. Nèg yo pran Grégory Saint-Hilaire yo touye l. Pou 13 mil goud, yo tire Grégory Saint-Hilaire pou yon chè lise. Jodi a, nèg yo fè konplotaj, y al lwe yon lokal pako pou yo kapab etire lekòl nòmal. N ap di, minis Jouthe, pase dwèt nan je w, paske jodi a nou menm etidyan lekòl nòmal, nou p ap kite lekòl nòmal, nou gentan pran espas sa deja. Ke yo voye konstwi espas sa pou nou, paske nou menm, 86 nou te fout Duvalier deyò. Nou te sa k rele diktati deyò nan peyi a, se pou nou te kapab jwenn sa k rele konesans, e pou nou te ka konesans te ka pataje a tout timoun. Jodi a, m pa konprann kote kidnapin ap fèt tout kote, nèg yo kidnape yon chofè a 2 pitit li, yo kidnape yon pastè ankò, jodi a pèsòn moun pa rele anmwey, jodi a yo kidnape yon doktè, Jovenel fè lage l. Jiskaprezan nou pa gen pwoblèm a sa. Men jodi a fòk tout elèv lekòl konnen yo gen 2 elèv lekòl ki nan men ravisè yo jiskaprezan, ki poko lage. Jodi a nou pap fè bak kòm etidyan, nou menm Petro Challenger, nou pap fè bak. Jodi a, 4 pwen konbyen milya de dola gaspiye, yon lise pa konstwi ladan, yon inivèsite pa konstwi ladan, yon lopital pa konstwi ladan. Jodi a, pase pou yo ba nou edikasyon, yo ba n sa k rele kidnapin. Pase pou yo ba nou inivèsite, y ap ba n zam anndan katye popilè yo. N ap redi, nou pap fè bak. E jodi a n ap di mesye yo, nou pa bezwen zam. Ayibobo, ayibobo, viv yon Ayiti, viv yon lòt sosyete, viv pwofesè anndan peyi a. Presizyon, se konsa sitiyasyon ap evolye o nivo de la kapital ayisyèn. Voilà. Reprann la sitiyasyon. Voilà, e se te Fritzman. Alò n ap di nou, n ap di gen nouvèl, le nouvel informateur, le nouvel informateur ki sòti. Alò te gen yon pwoblèm papye e ki te pèmèt aske jounal sa a pa t sòti. E li gen sou do a la 4 bèl tit ki ka pèmèt yon moun kouri al achte li.